Bonjou ou bonswa telespektatè, telespektatris, mwen se Renelson Valière. M pap janm sispann remèsye chak moun ki toujou pataje, like, abòne avèk chanèl Renelson Valière la. Mwen renmen nou anpil, mèsi anpil. E map mande w kontinye ede nou fè travay sa. Kontinye pataje e mande fanmi w abòne e mande yo like chak videyo ke nou lage sou chanèl sa. Se yonn nan mwayen ou kapab pèmèt nou avanse e pou nou ale pi lwen e pou nou atenn objektif nou. Sepandan tou nap di w ke ou pa bliye ou ka toujou achte pwodui Valière yo sou Teespring, sou Springshot. Sèlman ale sou Google ekri Valière Creative from Renelson Valière e li pral montre w tout pwodui Valière yo ki disponib pou ou menm. Oubyen ale anba videyo an, klike sou non videyo a menm epi li pral ba w yon link ki pral pèmèt ou kapab achte pwodui pa w, kote ou pral pèmèt nou, nou kapab ede moun ki nan bezwen. Ann ale touswit, nou pral antre nan gran pwen k ap fè aktyalite an. Ayiti espesyalman nan vil Gonayiv, kote pwotestan yo, yo tout te pran lari, yo tout te pran lari pou di non ak kòd penal la. E dezyèm pwen k ap fè aktyalite an, Ayiti gen yon dosye apèl k ap grandi seryezman nan peyi a kote genyen malfektè yo poko vle idantifye ap rele moun nan telefòn, menase yo lanmò si yo pa bay kòb yo mande yo a. E mwen di ke malfektè yo poko vle idantifye paske imedyatman otorite jidisyè yo vle idantifye bandi yo, y ap kapab sèlman kontakte Digicel avèk Natcom e y ap arive idantifye bandi yo. Se l'une des raisons ke mwen di bandi yo poko vle idantifye. Imedyatman mesye yo vle, y ap ka idantifye bandi yo. Y ap ka rive idantifye malfektè yo byen rapid. Twazyèm pwen k ap fè aktyalite an, toujou Ayiti, genyen ansyen senatè Latibonit lan, Youri Latortue, ki fè gwo revelasyon rapidman aprè minis komès la, mesye Jonas Coffy, fè deklarasyon pou li klase ansyen senatè Youri Latortue. Katriyèm pwen k ap fè aktyalite an, genyen dosye mesye dam nou te di w nan videyo avan yo ki te fèmen timoun yo nan sitèn nan annatandan nan prizon pou 3 mwa. Gen senkyèm pwen k ap fè aktyalite a, genyen peyi Iran ki apèn achte e teste 36 avyon de gè e yo di yo pare pou frape Lachin si Lachin ap anmède kò l. An sizyèm pozisyon, Kanada ak Etazini, plizyè sitwayen nan peyi sa yo di yo resevwa sachè plant ki soti Lachin san yo pa t menm fè kòmand anyen. Bagay sa yo vrèman twouble otorite 2 peyi sa yo akoz yo di genyen gen dwa se kèk pyèj bagay sa yo ye. Setyèm pwen k ap fè aktyalite an, Etazini ap avanse seryezman sou kesyon vaksen kowonaviris la. E uityèm pwen k ap fè aktyalite an, gen prezidan Donald Trump ki frape fò ak yon deklarasyon. Nevyèm pwen k ap fè aktyalite an, Iran ki lanse plizyè misil sou yon fo bato militè ameriken. Se pwen sa yo nou pral wè ansanm. N ap pran yon poz pou nou montre w kòman pou abòne ak chanèl la. Byen ke nou gen dwa, nou konnen anpil nan nou konnen deja, men n ap pran yon poz pou nou toujou montre w kòman pou abòne ak chanèl la. N ap pran poz, n ap tounen. Bonjou ou bonswa ankò yon fwa telespektatè, nou tounen touswit aprè poz lan. Mèsi anpil ou menm ki deja abòne ak chanèl lan oubyen ki deja pataje l. Gade videyo a jiska lafen, mwen pral eksplike w. Premye pwen k ap fè aktyalite an, Ayiti espesyalman nan vil Gonayiv, kote pwotestan yo, pastè yo, tout te pran lari menm jan Pòtoprens te fè l, jou ki te 27 jen 2020 an, kote pastè yo avèk fidèl yo te pran lari, toujou sou menm lide fòse Leta a oubyen gouvèneman Jovenel Jouthe la tounen sou desizyon kesyon kòd penal tèt chaje yo a kote yo di yo pap pran sa nan men Jovenel Moïse kote kòd penal la ki bay aksè. Timoun 15 an kapab fè pwostitisyon, gason ak gason ka marye, fanm ak fanm ka marye. E legliz yo ki vrèman an kòlè kont move lwa sa paske swadizan ke Bib lan li pa otorize bagay konsa. Dezyèm pwen k ap fè aktyalite an, nou prale touswit e nan dezyèm pwen k ap fè aktyalite an, jan nou te di w la, Ayiti gen yon dosye apèl k ap grandi seryezman nan peyi a, sitou nan Pòtoprens. Chèf pakè Pòtoprens lan fè konnen li pral pouswiv tout otè zak sa yo, paske gen de malfektè san fwa ni lwa ke yo poko vle idantifye ki pran plezi yo rele sitwayen yo nan telefòn, fè yo gwo menas, mande yo gwo lajan, e yo menm di si sitwayen yo, si yo pa bay kòb sa a, kòb yo mande a, enben y ap touye yo. Bagay sa kòmanse depi kèk jou nan peyi a, se plis ke 40 plent ki deja depoze pou moun sa yo. E nou espere ke otorite jidisyè yo, yo pran sa a kè e pou yo retabli lapè nan peyi a, paske Ayiti deja ap soufri, bagay yo pa bon pou moun yo e pou vagabon, pou sanzave, e san fanmi, san fwa ni lwa ap konprann pou ka mete lapè nan mitan popilasyon an e ke otorite yo fè travay yo. Twazyèm pwen k ap fè aktyalite an, jan nou te di w la, toujou ann Ayiti, gen ansyen senatè Latibonit lan, mesye Youri Latortue, ki di gouvènman Jovenel Jouthe la siyen plizyè kontra anba tab ak yon ventèn fim pandan peryòd kowonaviris lan pou yo ta fabrike mask pou 10 milyon dola ameriken, ansyen senatè Youri Latortue di youn nan fim sa yo pa gen papye, se andal fim demagoji, andal fim ki pa egziste vrèman. Youri Latortue denonse gouvènman an ki ta pral bay 1 milyon moun kòb sou MonCash, sepandan se 13 pousan moun ki jwenn lajan sa. Youri Latortue di fòk gen esplikasyon ki bay pou tout moun konnen kòman kòb sa, kibò kòb sa pase. Katriyèm pwen k ap fè aktyalite an, genyen dosye mesye dam yo nou te di yo te arete Sendomeng pou kesyon timoun yo te mete nan sitèn nan. Genyen dosye sa a, yo mete nan sitèn nan. Pa bliye ke nou te di w ke mesye dam yo te pran 3 timoun mete nan sitèn nan. Selon pastè Desamour Elma ki fè konnen enfòmasyon gwad dominiken fè konnen an se fo enfòmasyon. Kote dam lan fè konnen gwad yo tèlman bat mari li anpil jiskaske yo rache dan nan bouch mesye a, yo voye mesye a Mazora. E se sa nou gen kòm enfòmasyon toutotan ke dosye a l ap pran yon lòt anplè, nou menm n ap la pou n pote dosye a ba ou. Senkyèm pwen k ap fè aktyalite an, senkyèm pwen k ap fè aktyalite an, kote peyi End resevwa 36 avyon de gè ki soti nan peyi Lafrans, kote yo te resevwa e teste avyon sa yo nan jou yè ki te mèkredi 29 jiyè pase a, kote peyi End ranfòse tèt li kont peyi Lachin ki reprezante yon danje pou li. Avyon sa yo evalye ak 9,4 milya de dola ameriken. Nouvo materyèl sa yo sifi pou ranfòse fwapman militè peyi End yo. Kote yo te fè yon fwap terès nan Kachmir ak Pakistan e nan fwontyè Lachin, Ladakh. Te genyen lese fwape nan jwen ki sot pase a ak nan mòn Himalayen, se pou premye fwa pandan 45 an ki lakoz lanmò 20 sòlda endyen tonbe e se pandan chif mòtalite chinwa yo pa revele. Sizyèm pwen k ap fè aktyalite an, genyen plizyè sitwayen ameriken ak kanadyen ki resevwa anbalaj plant ki soti nan peyi Lachin san yo pa t fè kòmantè dosye anyen. Dosye sa a vrèman enkyete otorite tou 2 peyi sa yo, kote genyen ajans enspeksyon alimantè nan peyi Kanada ki fè konnen y ap mennen ankèt sou dosye semans sa a sitwayen yo resevwa. Depatman Agrikilti nan Etazini ki di semans lan soti nan an Chin kote yo menm yo di piga sitwayen ameriken yo ki resevwa semans yo pran chans plante semans sa a paske nou konnen Etazini ak Lachin ki nan yon gè depi yon bèl ti tan, yo se 2 pi gwo pisans ekonomik mondyal. Ajans kanadyen an di plant lan gen dwa se yon plant anvayisman ke li ye, gen dwa se plant ki pote bèt pou anvayi agrikilti yo a. Se poutèt sa yo pran menm desizyon ak Etazini, mande ak plantè yo pote semans lan ba yo, piga yo itilize l. Lòt pwen k ap fè aktyalite an, n ap prale touswit nan setyèm pwen k ap fè aktyalite an, medam e mesye, nou p ap kanpe, genyen Etazini ki ap avanse sou kesyon vaksen kont kowonaviris la, Moderna ki se yon konpayi biyoteknoloji ameriken ki espesyalize yo sou devlopman medikaman, vaksen, teknoloji ki baze sou ARN, asid ribonikleyik, vaksen Moderna kote li bay yo iminite rezistan san li pa parèt pyès efè negatif sou kò moun. Ta sanble vaksen sa pral bay yon soulajman ak kowonaviris paske sou plizyè makak yo te eseye l yo, piki vaksen an te disparèt viris kowona a byen rapid nan poumon makak yo, daprè enfòmasyon ki te pibliye sou yon jounal ameriken madi pase a, New England. N ap kontinye, medam e mesye, nou pa ka rete. E n ap kontinye, medam e mesye, nou pa ka rete ak enfòmasyon nou yo. N ap kontinye kote genyen prezidan ameriken an, mesye Donald Trump, ki mande kijan fè doktè Fauci, ki se yon nan gran espè nan Etazini nan domèn maladi enfektyez, kòman fè doktè a gen plis popilarite ke li? Sepandan, popilarite li ap bese de jou an jou. Li di se tout sa doktè a di l li fè, prezidan an di li pa ka konprann tout moun dakò ak doktè a e tout moun pa dakò avèk li. Konsa, èske se akoz tanperaman li ki fè yo pa apresye l konsa? Sa se kesyon prezidan an poze, èske se akoz de tanperaman l ki fè moun yo pa apresye l konsa? Plizyè sondaj pwouve doktè Fauci se moun yo plis fè konfyans sou kesyon kowonaviris la. Sepandan yo pa fè Prezidan Donald Trump konfyans sou jan l ap jere pandemi kowonaviris la nan Etazini. E n ap fè w konnen, pandan n ap pale w de kowonaviris lan, n ap. Sepandan, yo gen dout èske vaksen a pral fè menm efè sou moun ke efè ke li fè sou makak yo, kote vaksen, selon rechèch mesye dam Moderna yo, vaksen an li retire kowona rapidman nan poumon makak yo. Ok medam, m espere ke rezilta yo pozitif, m espere ke rezilta sa yo, lè nou tande bagay sa yo, nou vrèman gen espwa pou mond lan, paske mond lan vrèman ajenou anba kowonaviris. Kote n ap fè w konnen ke kowona, li vrèman li mete dlo nan zye tout moun, tout ras, tout nasyon, tout koulè. Kote genyen pou tout mond lan, kote genyen 16 849 365 moun ki genyen kowonaviris e 662 738 moun ki deja mouri anba kowonaviris nan 188 peyi. Genyen Etazini ki gentan depase 150 mil moun ki mouri anba kowonaviris, kote genyen 4 milyon 401 mil moun ki gen kowonaviris ki konfime e gen 150 mil 90 moun ki mouri anba kowonaviris. Brezil vin an dezyèm pozisyon, 2 milyon 483 mil moun ki konfime ki gen kowonaviris la e 88 mil moun ki mouri anba kowonaviris. Genyen End ki vin anba nan twazyèm pozisyon, 1 milyon 531 mil ka konfime, 34 mil moun ki mouri anba kowonaviris. Gen Larisi, 827 mil ka konfime, 13 mil moun ki deja mouri anba kowonaviris. Gen Afrik di Sid, 471 mil ka konfime, gen 7497 moun ki gentan mouri anba kowonaviris. Gen Chili ki vini an uityèm pozisyon avèk 151 mil ka konfime, 9 mil moun mouri anba kowonaviris. Gen vwazen nou, Sendomeng, 66 mil ka konfime e gen 1123 moun ki mouri anba kowonaviris. Jiska mentnan lakay n ap debat anba kowona, n ap fè gwo efò malgre anpil nèg t ap atann kowona pral tchwe moun pasi pala, wi pou yo menm pou yo ta pral plen pòch yo, men jiska mentnan Bondye pi fò. Kote jiska mentnan lakay nou Ayiti, nou pa twò nou pa twò grav. Nou avèk 7371 ka konfime e 158 moun ki mouri anba kowonaviris, malgre anpil nèg t ap tann kowona tiye anpil moun pou yo al fè lajan. E ke an nevyèm pozisyon, Medam e mesye, an nevyèm pozisyon genyen peyi Iran ki lanse plizyè misil sou yon fo bato ameriken. Lansman misil sa yo tèlman fwajil, lame amerikèn nan rapidman te alète baz militè ameriken ki tou pre li yo. Marin ameriken yo kondane zak sa Iran fè pou fè yo pè. Depi aprè lanmò chèf Soleimani anba lanmò Soleimani an, sa ogmante èn peyi Iran pou Etazini, kote 2 peyi sa yo toujou nan lit nan lanmè sitou lè bato bato gaz Iran yo ap travèse pou y ale Venezuela. Sitou. Se te tout pwen sa a, tout enfòmasyon ka nou te pote ba ou. Se te yon plezi pou n te avèk ou. Non pa m se Renelson Vallière. A la pwochèn pou yon lòt enfòmasyon. Nou ka tounen a tou moman pou nou kenbe w enfòme. Mèsi, pa bliye pataje, like, abòne ak chanèl lan e achte pwodui Vallière yo. Tchaw. Rete anba bon pwoteksyon Bondye.